Salut ti zanmi, kòman w ye? Nou la, n ap goumen ak lavi. A plizyè repriz mwen pase la, m toujou wè w chita la sèl. Sa k pase? Ou gon pwoblèm? Lavi m se totalman yon trajedi. M p ap ka esplike w. An pasan, kiyès ou ye? Mwen se Didine. E ou menm? Mwen se Jess. Ok. Kounye a, kisa w fè la? Paske se la m toujou wè w. Yo baz, ou wè lavi gen yon seri de bagay ladann ke ou pat janm imajine. Lè w panse ke lavi fini pou ou, epi baw, Bondye ouvri yon lòt pòt pou ou. Monchè baz, se yon gwo verite ou di la wi. Paske mwen menm, mwen viv eksperyans sa yo deja. Vrèman? Men ou pat janm pale m de pase w men. So, sa k te rive w menm? Monchè, li pa t ap janm fasil pou m eksplike w kòman lavi m se te yon kochma dans le passé. M te menm di Bondye bliye m, sanble m pa youn nan pitit li yo, pou tèlman m te soufri. Men, sa k te pase w konsa? Poukisa tout bagay sa yo? Sa k fè lavi w se te yon kochma? Ebyen, se paske lavi a te ban m yon soufrans ke m pa t janm swete. Tout sa k te chè pou mwen disparèt nan yon segonn. Tout sa k te chè pou ou? Tankou kisa konsa, man? So, pale avè m, bro. Ou mèt fè m konfyans, man. Mwen s on moun lavi a voye jete byen lwen. Yon sanzespwa, san destinasyon, yon rejeté de la société. M pa gen lòt kote pou m repoze m ke la. Mwen menm tou, m s on viktim de sosyete. Ta sanble nou gen menm istwa an komen. Nou ka zanmi? Ok, pa gen pwoblèm. Chak moun ki twouve l nan yon eta deprime konsa, li toujou bezwen yon moun pou l pale. Nou ka zanmi. Nou p ap ka ret la non. Ann al lakay mwen. Sa w panse? N a pale plis? Ok, pa gen pwoblèm. Ann ale. Ebyen, pou m byen di w, se depi lè m te gen 12 an, lavi a te ban m yon soufrans ke m pa t swete. Kote mwen menm avèk sè m nan, nou ta pral pèdi paran nou nan yon tèrib ensandi. Fò m di w tou, se depi jou sa a, soufrans avèk mizè ta pral tou kòmanse pou nou. Depi lè sa a tou frè m, nou te vin tounen de òfelen. Waw, istwa sa a vrèman trajik wi bro. Men kòman w te fè pou siviv menm? E sè w la, kote li? Ebyen, aprè tan de mizè, li ta pral kite kote li te rete a paske l pa t ka sipòte soufrans sa yo. Se depi jou sa a, li pèdi nan lanati. M ap chache l tout kote, mwen pa ka jwenn li. E li se sèl grenn fanmi ke m rete sou latè. Ok bro, so m swete yon jou Bondye fè w rankontre l men. An pasan, kòman sè w la rele? Li rele Jess. Wi, kanmenm mwen gen espwa yon jou ke m ap rankontre l. Antouka, kouraj frè m. Bondye ap tande priyè w yo. Mèsi anpil freo, paske pou Bondye pa gen anyen ki se enposib. Men sa n ap fè, nou tou lage? Se lavi an. Bon, sa se kay mwen, ou mèt alèz. Mèsi. Mèsi anpil wi paske ou vin avè m lakay ou. E pou m byen di w, ou se premye zanmi ke m genyen nan lavi. E w se premye moun tou ki fè m ka ki pa gade sou etap. Mwen konprann ou, pa enkyete w, m te pase etap sa tou. Kounye a, pale m de ou. Mwen se yon òfelin. Depi lè m gen dizan, manman m ak papa m mouri nan yon ensandi. E se la tou mizè ak soufrans mwen ta pral kòmanse. Humm. Dezole, m pa t panse w te pase yon trajedi konsa. An pasan, ou menm sèlman yo te gen? Non, se te nou de. Mwen menm ak yon frè m, se li ki te toujou la pou pwoteje m. Kot frè w la? Poukisa nou pa ansanm? Sa k pase l li menm? Ebyen, aprè lanmò paran nou, bagay yo te vin difisil pou nou. Se li menm ki te konn fè tout sa l konnen pou l chèche yon pen kondidye pou l ban mwen. Vin rive yon moman, soufrans ak mizè te vin twò di pou nou. Li te oblije kite m kan yon moun pou l al kontinye chèche lavi. Li tou pa vin chèche w oubyen li te kite w la? Non. Li te toujou pase wè kòman m ye, èske m ye. Men, vin rive yon lè, moun nan kay kote m te ye yo te vin ap maltrete m. Se mwen ki pou fè tout travay nan kay la. M dòmi pi ta e m leve pi bonè. Yo vin itilize m tankou yon esklav. E sa k pi mal la, m pa gen dwa di non. Sa k fè se ou ki pou fè tout travay nan kay la? Pa t gen lòt fi nan kay la? Te gen twa lòt fi nan kay la. Men yo menm, yo te konsidere yo tankou prensès. Pandan y ap dòmi, mwen menm m fèk kòmanse ap travay. Oh non, sa s on abi. Tout bagay sa yo, èske frè w la te konnen? Wi, li te konnen. Men, li te di m pran yon ti pasyans, l ap vin chèche yon lòt kote pou l mete m. Bagay yo te tèlman vin di pou mwen, m te oblije sove kite kay kote m te ye a. E se depi lè sa a tou, m retwouve m nan lanati tousèl. M pa konnen kote frè m nan ye, e ni li tou l pa konn kote m ye. Kounye a, ou gen pou wè l ap chèche w tout kote, li pa ka jwenn ou. Wi, li renmen m anpil. Li p ap janm sispann chèche m jiskaske l konn kote m ye. E mwen menm tou, m ap priye Bondye pou m rankontre l yon jou. Ok, mwen espere Bondye tande priyè w yo, li fè w jwenn frè w la. Wi, m swete sa tou. Ok, ou pa bezwen enkyete w kounye a. Avè m, tout bagay asire. M ap chèche travay pou ou, pou w ka akonpli rèv ou yo. Ok, mèsi anpil wi pou tout bagay sa yo. Ke Bondye beni w. Ok, vini m al montre w chanm ou. Tania, ou konnen rezon fè m vin la a? M konnen travay ou an toujou bezwen moun. M bezwen w rann m yon gran sèvis pou chèche yon plas pou mwen. Ou fè m ri, Didi. Kòman chèche yon plas pou ou a? Ou serye? Non, se pa pou mwen non. Se pou yon zanmi m ki bezwen travay la ijan. Silvouplè, jere sa pou mwen. Zanmi w? Ki zanmi w sa? Ou pa t janm pale m de zanmi sa. Non, mwen pa rankontre l trè lontan. Lavi l trajik anpil. Li nan nesesite travay la. Se sa k fè m mande w sèvis la. Ok, m konprann. Men ki jan w fè konnen lavi l pa fasil? An reyalite, li gen yon istwa ki idantik avè m. M konprann li. M konn kisa l ap andire. Enben oke kòkòt, m konprann sa w di a. Ebyen, m ap jere sa pou ou. Dèke m jwenn, m ap fè w konnen. Dakò kòkòt. Mwen konte sou ou wi, nenpòt sa k tonbe wa di m. Enben oke cheri, pa gen pwoblèm. Dakò bebe. M p ap rete non, m ap tou ale. Enben oke. Pridan. Dakò cheri. Dakò. Sa k ap fèt la bro? Monchè, nou la wi. Nou anfòm. E pou ou, kòman sa ye? M anfòm bro, m anfòm. Monchè, ou konnen depi lè nou te fin fè dènye pale a, m t ap panse avè w men. E m vle ede w. M gen yon zanmi m, misye toujou bezwen moun pou travay. M t ap pale a misye pou ou, m te ka wè si m te ka jwenn yon ti travay pou ou. Oh! Monchè freo, se t ap vrèman enpòtan wi si w ta fè m jwenn travay la. Paske si m ta jwenn travay la, sa ap fasilite m pou m ka kontakte yon detektif prive pou ke m ka jwenn sè m lan. Se vrèman enpòtan, paske si se sèl grenn fanmi an ou rete, fò w chache konnen kote l ye. Wi frè m, li te mèt te anba tè, fò m jwenn ki kote l ye. Si m manje yon pen, l a manje l tou. Avèk rezon. E m gen lenpresyon menm li menm tou ap chache w. Wi frè m, m panse Bondye p ap kite priyè m yo san repons, l ap ede m rankontre sa m ap chèche. Ok. So, m espere tout bagay soti byen. Antouka, m p ap ka twò rete non bro, fò m ale. Ok freo pa m, e pa gen pwoblèm non, m ap tann repons ou nenpòt sa k tonbe, w ap fè m konnen. Ok bro. Pa gen pwoblèm. Yeah. Bro, sa k gen la? Tout bagay anfòm? Mwen w konnen. Nou koze nou wi. Tande non bro, depi avanyè m te bezwen w men pou m te fè yon ti pale. Men pa gen pwoblèm non baz, kòm nou la nou ka tou pale. Bro, se yon sèvis wi m ap mande w wi, men m pa konn si l ap posib. Ah monchè, jis di m sa w bezwen epi m ap gade kòman m ka jere sa. Bro, se yon zanmi m genyen man, ki bezwen yon djòb, misye vrèman nan nesesite la. So, m wè si w ta mete misye bò kote w men li t ap bon anpil. Humm bon, ki jan de moun konsa? Dayè ou konnen nou pa pran nenpòt moun nan travay la. Fòk moun nan kalifye pou djòb la. Bon, li se yon moun k ap pase de moman trè, trè difisil nan lavi l bro. Men ou mèt fè m konfyans, misye ap ba w bon rezilta. Depi w di m fè w konfyans, dayè m kwè nan ou, m pa panse ke w pral ban m yon move moun. Ya, se jan m di w la bro, m se yon bon moun. M ap ba w bon rezilta. Enben, dakò, pa gen pwoblèm. M ap rele w. Anpil love wi bro. Respè. Sa k ap fèt kòkòt? M anfòm wi, e ou menm bebe? M anfòm wi, sa gen yon bèl konsa. Ah ou konnen. Ou konn poukisa m rele w la boo? Ou sonje dènyèman ou te di m pou m te chache yon plas pou zanmi w la? Yeah. Ebyen, tout bagay ok. Oh! Mèsi Bondye. Tania, m vrèman remèsye w pou travay sa, sensèman. Pa gen pwoblèm kòkòt. Pou jan w t ap esplike m sitiyasyon demwazèl la, sa te vrèman fè m mal. E m santi ke mwen menm m te ka nan plas la tou, ou te ka ede m tou. Antouka, pa gen pwoblèm, ok? Wi, Bondye di ede moun, yo va ede w tou. Jodi a se li menm, demen petèt nou menm tou. Ou pa janm konn lavi. Wi sè m, se pa san rezon li di fè pou moun sa w ta renmen moun fè pou ou. Frè m, di m non, sa k ap fèt? Tout bagay anfòm? Bon, ebyen, depi n ap respire, tout bagay anfòm kanmenm. E pou ou, kòman sa ye? Ou konnen, nèg poze. Bon, bro, an reyalite man, m pote yon bon nouvèl pou ou. Bon nouvèl? Kisa bon nouvèl la ye? Pa di m ou rankontre Dyes? Non, se pa Dyes bro. E se konsènan travay la. M te pale avèk zanmi m nan, li di m tout bagay ok. Kounya la ou menm, prepare w, lòt semèn, ou pral travay. Waw! Mèsi anpil freo. San ou, m pa konn kisa m t ap fè. Non sèlman ou ban m sipò moral la, men ou chache travay mwen. Mèsi anpil. Sa pa anyen frè m, paske se sa Bondye mande, sa ki pi fò a ede pi fèb la. E m panse si m te nan sikonstans lan tou, se yon moun ki pou ta ede m. Monchè, m vrèman kontan. Mèsi. M pa konn ki mo pou m ta itilize ankò pou m di w mèsi. Enfiniman, mèsi. M panse Bondye ap rekonpanse w. Se Bondye k ap rekonpanse w pou sa ke w fè mwen an. Ankò yon fwa, mèsi. Pa gen pwoblèm, frè m. E m gen kèk bagay pou m al regle. Fò m ta ale wi la. Wi, se sa k fè, lè m sonje pase m, mwen glorifye non Bondye, paske se li menm ki konn leve moun an dinite. Wi, se sa k fè pa janm gen kretyen san temwanyaj. Fòk ou soufri avan w rive. Yon fwa ankò, mèsi sè m. Bondye p ap sispann beni w. Pa gen pwoblèm kòkòt. Antouka, lundi si Dye ve, di zanmi w lan pou l vini, l ap kòmanse travay. Ok sè m, pa enkyete w. Enben ok kòkòt, pa gen pwoblèm. Kite m ale non. Sûrement se Jess. Wi, se Jess. Oh, kòman w ye? Mwen anfòm, e ou menm? M anfòm gras a Dye. Mèsi anpil. Ou se zanmi Didine depi lontan? An reyalite, wi. Didine se zanmi m. Didine se yon moun ki trè senpa. E Didine se yon moun ki gen bon kè. E ou p ap regrèt ke w rete bò kote l. Byen, ou gen rezon. Li se yon bon moun, li enb e li respekte moun. E se premye moun tou ki arive konprann mwen nan lavi. Nan soufrans mwen yo, m pa t gen pèsòn ki te pou voye je gade m. Men li menm, li nik wè m, li apwoche m, li pale avè m. Sa te fè m santi ke l se yon moun ki gen lanmou lakay li. Wi, li se yon moun konsa vrèman. Paske li se yon moun ki pase anpil mati nan lavi l. E sa fè li toujou mete l nan pozisyon pou l konprann tout soufrans moun, pou l pran pwoblèm moun mete sou pwoblèm pa l pou l ede w. Humm ok, kounye a m fini pa konprann rezon ki fè l konprann mwen nan nivo sa a. Pou byen di, ou menm ansanm avè l nou gen istwa an komen. Diferans ke li genyen li menm, paran l yo toujou la. Oh ok, mèsi. Kòman w rele? Non pa m se Tania. Mwen kontan rekonèt ou Tania. Dakò. Kòm lè a rive, mwen m prale. Ok, dakò. Dakò. Ok. Yo souvan di, aprè soufrans se delivrans. Gade jodi a, aprè tout peripesi, soufrans, dòmi anba rale kay moun, mouye nan lapli. Jodi a m gen posiblite pou m gen yon vi nòmal menm jan avèk tout moun. Kounye a m ap travay, m gen posiblite pou m manyen gwo lajan, pou m manje sa m vle. Men sa ki fè m mal la, se Jess ki pa bò kote m. Kounye a kesyon m ap poze tèt mwen, kote l ye kounye a? Sa l ap fè? Èske li gen yon vi nòmal menm jan avè m? Bondye, nan konpasyon ou, fè m rankontre l pou n kapab fete moman felisite nou ansanm. Sèl sa m ap mande w, tanpri. M pa t janm imajine si yon jou m te ka viv nòmal tankou tout moun. Kote m te tankou pitit yon esklav, se te rès moun m te konn manje. Gade jounen jodi a, Bondye ban m posiblite pou m posede tout sa m vle. Kounye a, se Singer Bondye. Ki kote l ye? Kisa l fè? Èske l ap viv byen? Èske l ka manje yon pen chak jou menm jan avè m? M p ap janm santi m erez san m pa rankontre l pou nou ap viv bon moman sa yo ansanm. Paske se sèl grenn fanmi sa ke m genyen sou latè. M. espere Bondye fè m rankontre l byento. Yo toujou di on tan pou chak bagay, se kounye a m wè reyalite a. Sa k fè se kounye a w wè reyalite a? Paske m pa t janm panse se lavi m t ap chanje konsa, pase de yon vi mizerab a yon lavi miyò. Ou gen rezon, e m konprann egzakteman sa w santi a. Ou ka imajine w, Didine, se rès moun m te konn mete. Kounye a m tèlman gen rad, lè m ap soti m pa konn kisa pou m mete. Kote m te rete a, chak lè moman fèt, yo toujou achte rad pou pitit yo. Men mwen menm, se rès sa pitit yo fin itilize a, se li yo toujou ban mwen, kòm nèf. Sa vrèman di sè m. E m te konn soufrans sa yo tou. Ey! M prèske fin esplike w lavi m pandan ou menm ou poko di m anyen. M ap sonje w te di m ke nou gen yon pase an komen. Wi, se sa. Lavi a kite dè sikatris ki pap janm efase. Men kòman sa? Expliquez-moi un peu. Monchè Deidji, m felisite w anpil menn. Ou konn poukisa? Pou Singer, paske misye fè travay la trè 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 byen, misye se yon nèg ki travay di anpil. Se yon moun konsa ke nou tap chèche. Bro, m te diw sa deja man, ke ou pap regrèt gen misye. Depi se mwen ki refere w yon moun, ou mèt relax, wap gen bon rezilta. Ou gen rezon. An palan de sa, ou te di misye gen yon family ki pèdi, kòman sa ye? Monchè, jiskaprezan misye poko jwenn okenn rezilta. Se poutèt sa plis li bezwen travay la pou l ka kontinye fè rechèch. Men ou menm, ou pa ede l chèche? Wi, wi m ede l chache. Li pa ba w okenn enfòmasyon de moun sa? Men, sèl enfòmasyon mwen gen de li, li te di m ke manzè se yon moun ki renmen travay, manzè fou dèyè travay tankou chen fou l ap chache travay. Kòman li rele? Jess. Bon, kòm ou di li se yon moun ki renmen travay e ou ede l chache, se a felisite. E ou konnen lòt konpayi nou genyen an gen nouvo anplwaye. Mwen menm bò kote pa m, m ap fè tout sa k kapab pou mwen mande kèk enfòmasyon pou ou. Anben oke bro, so, kòm gen nouvo moun nan konpayi a, men so, mennen ankèt la pou mwen epi w a di m sa m tounen. Oke, m ap ede w jere sa. Mwen te rejte a plizyè repriz nan lavi a, pa pwòp fanmi m e menm lasosyete. Tout sa paske m te nan nesesite. Rejte pa pwòp fanmi w? Wi. Mwen te oblije retwouve m nan lari a ap mande jis pou m te ka siviv. J'ai été violée, battue par des hommes sans pitié, senpleman paske m te abandone san defans. Waw! Se tris wi. Nou gen anpil bagay an komen vrèman. Se kounye a m wè pou ki rezon ou te vle ede m. Malgre tout reyalite sa yo, mwen jwenn fòs pou m padone, paske m kwè nan Bondye, nan Bondye ki te ede m nan touman ensipòtab sa yo. Men, kote w jwenn fòs sa pou w padone yo apre tout sa yo fin fè w pase? Bondye sèlman ki konnen. Sa ki pi grav lan, se kounye a fanmi m reklame m. Men, m chwazi di non. Se egzakteman sa w te dwe fè. Félicitations. Ma chère, ann kite le passé dèyè nou. Trinquons à l'avenir. Salut Tania. Oh, kòman w ye? Mwen anfòm wi. Bon, M p ap kenbe w pou anpil tan non, se jis yon enfòmasyon ke m te vle mande w. Enben oke, pa gen pwoblèm non. M ap tande w. Bon, se yon ti enfòmasyon m ap mande w konsènan demwazèl ou apèn mennen nan travay la. E se kiyès li ye? Ki kote w rankontre avèk li? Ah oke, li rele Jess. À vrai dire, m pa gen twòp enfòmasyon de li non, paske li pa zanmi m. Se pa rapò avèk Didine ki te mande m yon plas pou li kote m ap travay la. Epi yo te bezwen moun, mwen te mete l nan travay la. Men m pa konn plis de li menm. Ah, ok. Bon, depi kilè w rekonèt li? Èske li ansanm avèk Didine depi lontan? Pou m byen di w, m pa rekonèt li twò lontan. Menm Didine tou, li pa rekonèt li twò lontan. Men kòman yo te fè rankontre? Pou m byen di w, se yon lè Didine pral travay, epi li rankontre avèk Jess nan lari. Ah! Moman yo te vrèman, vrèman difisil pou Jess. E menm dezespere. Ou konnen Didine s on moun ki kòmsi ki pase nan bagay sa yo tou, li pa mal pou l konprann moun e pran pwoblèm moun mete sou pwoblèm pa l, ou konprann? Epi, se konsa yo te vin rankontre epi Didine pran Jess, li mennen l lakay li. Bon, m pa gen mo non pou m remèsye w. Pa gen pwoblèm. Se sa m te bezwen konnen, n a pale yon lòt fwa. Ok. E pase bòn jounen. Dakò, ou menm tou. Ok, babay. Dakò. Ak gen papa. Sa va nou bon, koze. Monchè m rele w la menn, se konsènan demwazèl la papa. Ya, sa k pase bro? Ou jwenn enfòmasyon de li? Monchè, pou jan m jwenn enfòmasyon an, ta sanble egzakteman se moun sa n ap chèche a. Di m bagay yo byen bro, èske manzè di w kòman l rele oubyen ki kote l ap viv? Li di m li rele Jess. Se avèk yon zanmi l ap viv. Oh, mèsi anpil bro pou enfòmasyon yo. E, talè, anvan m ale bro, èske l ba w adrès zanmi an? Ya, li ban mwen l wi. Piske m pa kenbe l nan tèt mwen, m te note li nan achiv mwen yo. Lè m rive m ap voye l ba w pa WhatsApp. Li lòk bro. Respè frè m. Mwen n ap pale. Yeah, yeah. Yo bro, sa k gen la? Anfòm wi freo. Ou se? Yeah. Monchè bro, m gen yon bon nouvèl pou ou. E m panse sa fè kè w kontan anpil. Oh, ban m nouvèl la bro. Petèt se pi bon nouvèl ke m ap resevwa nan vi m. Ou sonje zanmi m t ap pale w la? Ya, mwen sonje wi. Sa k pase? Anbyen, misye ban m enfòmasyon de moun nou t ap chache a. Bon, pou nou fin asire nou, li ban m adrès la, pou nou ka al gade, pou nou wè si se vre. Freo, sa n ap tann nou poko ka ateri nan adrès la toujou? Pa gen tan a pèdi monchè, ann ale. Ann ale. Talè monchè, pasyans, pasyans, y ap vin ouvè talè baz. M espere sa bro. Ha, wè sa m t ap di w la bro. Bonswa mesye, kòman m ka ede nou? Se jis yon ti enfòmasyon nou te bezwen. Didine, se kiyès sa? Se de enkoni k ap mande w enfòmasyon. Bon freo. Ou fè mwen tèm anpil frèm. Mwen menm tou ou te manke m. Ou pa konn kòman ou te manke m. Aprè tan dane, aprè tan de soufrans e mizè, ou disparèt tankou yon kout eklè. Depi lè sa m pa t rankontre w. Waw, ou pa konn kòman ou te manke m. Sa rive paske m pa t kapab ankò. A 10 ans sèlman, soufrans yo te twòp pou mwen frè m te oblije abandone. Menm si m pa t konn kote m ta prale, men m te lage kò m nan lanati, san refij, san destinasyon. Sista, mwen konprann ou trè byen. Se sa k fè m pa t janm sispann chèche w jiskaske m te twouve w. Paske w se sèl grenn fanmi ke m rete sou latè. Pou mwen tou, se te toujou menm bagay la. Paske m te toujou ap kriye maten, midi e swa paske m te poukont mwen. E m te menm panse a tiye tèt mwen paske m pa t gen pèsonn ki te pou ede m. Epi nan yon maten, Didine vin ap pase, li apwoche m. Li wè m tankou yon moun ki san refij, ki dezespere. Li pran m, li mennen m lakay li. Se sa k fè m ka ap viv toujou. Ou pa bezwen di m, Jess. Mwen konprann tout doulè yo. Se chak jou m konn ap poze tèt mwen kesyon, ki kote w ye? Èske w byen? Èske w manje? Kòman lavi w ye? Toujou konn ap mande Bondye pou l fè m rankontre w. Epi jodi an, li ban nou opòtinite, nou rekwaze ankò. Frero, lavi te separe nou, se te pou yon rezon kanmenm. Petèt se konsa Bondye te vle sa te pase. Men m ka di ke aprè tan de soufrans e de mizè, mwen reyisi gras ak Bondye ak Didine. Ke Bondye te voye sou chemen m kòm yon konsolatè, kòm yon zanj. M pa gen mo pou m remèsye l. Pa enkyete w sista, tout sa k rive gen yon rezon, m te pase etap la tou, ou pa ka kretyen san temwanyaj. Wi, reyèlman se sa. Chak sa k rive nan lavi te ekri e fòk li akonpli. Wi freo, si m pa t rankontre w sou chemen m, jodi a m pa konn ki kote m t ap ye. Non sèlman ou ban m travay, jodi a mwen reyisi lavi m gras a ou. Bondye gran. Mèsi frè m. La joie après des tourments, des souffrances. Pou tout byenfè sa yo, nou dwe fete ansanm moman reyisit nou, pou n remèsye Bondye paske li gran nan lavi nou. Wi sista, ou gen rezon. Se sèl fason nou ka remèsye Bondye avèk sila yo ki te kanpe bò kote nou. Pa gen Kanaran san dezè. Se poutèt sa nou dwe selebre. Zanmi m, nan nenpòt soufrans, mizè, kalamite ke w ye, fè Bondye konfyans tande. Piga w janm dekouraje, priye Bondye ak tout kè w. Nan lanmou li, l ap voye yon zanj konsolatè sou chemen w pou retire w nan sa w ye a. Pa pèdi espwa menm lè tout bagay parèt nwa devan w. Paske yon segond sifi pou Bondye fè w bliye dizan de mizè ke w t ap andire. Car la clémence et l'amour sont les seules voies vers la guérison.